Bonjou, bonswa mes amours, mes amours, sa kap fèt, sa kap fèt? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, sa m vin fè guys, sa m vin fè, m vin fè yon ti pale avèk nou guys, yon ti dyalòg. M pote konsèy pou tout zanmi m, tout fanmi m yo. Mes amours, kijan nou ye? Avan ke m kontinye, m ap remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la. Mwen di nou yon mèsi du fond du cœur, yon mèsi spesyal e ke dèske nou abòne ak chanèl mwen an. Mwen espere kanmenm yon jou ma va gen plis abòne, ma va gen plis zanmi ki like, ki kòmante. E mwen konnen kanmenm ak pasyans yon jou sa ap fèt. M pral di w sa jodi a zanmi. M wè nan lavi, toujou gen pasyans. Pa janm twò prese. Pa janm twò prese e pa janm imilye moun parèy ou, kèlkeswa moun li te ye a, li te mèt pa menm nasyonalite avè w, li te mèt te menm nasyonalite avè w, pa janm imilye moun, paske m pral di w yon bagay byen, ou ka imilye yon moun jodi a, moun sa ou wè w imilye jodi a, se li menm Bondye te chwazi pou te fè wout avèk ou pi devan. Humm. Ou konn wè w imilye yon moun jodi a la, ou konn wè ou bay yon moun, swa w mete yon moun deyò lakay ou, swa w fè moun nan malonèt, swa ou imilye moun sa, epi demen si Dye ve moun sa w ap bezwen l. Fò souvan, bagay la toujou fèt konsa. Moun ou imilye jodi a konnen ke se yon moun ou pral bezwen nan 5, dizan, nan 15, ventan. Se yon moun ou pral bezwen. Se yon moun ki pral kenbe men w pou l pase avèk ou. Men w pa konnen, men Bondye konnen. Se sa k fè m vin di w jodi a, sispann imilye moun, renmen sanblab ou, se sa Labib di, Aimons-nous les uns les autres. Aimons-nous les uns les autres. Aimons nos semblables. Paske nou tout nou se yon sèl. Nou tout nou se lòm e nou fèt avèk limaj de Dye. Se Bondye ki kreye nou. Se sa k fè jodi a mwen vin di nou sa jodi a. Aimons nos semblables. Nos semblables. Aimons nos frères et sœurs ok arete avèk tout vye bagay nap pede fè nan mond lan ki pa bon paske tout sa nap fè yo gen konsekans gen konsekans pa bliye kama egziste ok kama egziste ou fè bon bagay wap jwenn good kama ou fè vye bagay tou wap jwenn bad kama ok kama egziste ann sispann fè mal ann sispann aji mal ak frè nou ak sè nou An nou renmen pwochen nou. An nou renmen tout moun ki nan antouraj nou. An nou renmen menm moun ou pa konnen. Ann sispann rayi. Ann retire rayi nan kè nou. Ann mete lanmou nan plas rayi. Se bèl bagay lè w viv avèk lanmou. Lè w viv avèk lanmou se bèl bagay. Alò mes amours m pap rete se sa m te pase di nou jodi an la nan ti tèt videyo sa. M te pase di nou mèsi dèske nou abòne ak chanèl mwen an sa fè m plezi e m renmen sa. E m ap preche nou lanmou ok. Lanmou. Ann sispann rayi. Chak fwa w santi fòs negatif la vle pran yon plas nan vi w, voye l jete, di non, m p ap mache avè w, ban m mache ak fòs pozitif la. Paske fòs pozitif la se li menm k ap fè w gen pasyans. Se li menm k ap fè menm si w gen yon dola, ou aksepte viv ak dola jodi a, demen si Dye ve Bondye ap fè l rive 100, 200, 300, 400, 500 dola. Oubyen ou konn kijan pou fè yon dola tounen 100 dola. Men ou pa pral manyen sa k pa pou ou. Ou pa pral fè bagay ki mal pou genyen l. Ok guys, so se tout sa m te vin di nou. M p ap rete m prale. Portez nous bien à la prochaine. Se te Kalou Ti, ok? Bye bye. Merci. Merci mes abonnés. Merci beaucoup. Bye bye. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Merci.